apatman pou lè demini oubyen apatman Leta. Si w kapab montre l Vila Solèy. Plan sa fèt depi 2008. Men kay ki pwal anndan Site Solèy pou pòv yo. Vila Solèy. Kote ap gen jè do. Se pou Letènèl bezwen pitit li. Li pwal leve nou kote nou chita lan labou an. Li pwal fè nou chita kote prens. Alelouya. Li pwal leve eskanp figi pèp ayisyen an pou moun sispann fè frekan avèk nou. Paske se pitit Bondye ke nou ye. Sa yo se kay Leta a pwal itilize pou mete pèp la ki pa gen mwayen. E si nou wè lòt kay sa yo rele pou low income housing, paske pou pèp ayisyen an achte kay pou w kapab gen yon prè si w bezwen, pou w kapab achte yon kay met pitit ou, pou w kapab achte machin, pou w gen opòtinite lan tout peyi an. E nenpòt moun ki vle kanpe, ki vle pase, e an verite, nou mèt vin eseye touye m, nou pa kapab, o non de Jezi. Nou mèt eseye fè m pè. Men ou konn yon bagay, se pa mwen menm sèl Letènèl chwazi. Letènèl chwazi yon pakèt moun pou fè travay li. Pèp la soufri ase. Ebyen, lè m t ap pase lan mitan Site Solèy, se lè sa a Letènèl ban m plan sa a. Si nou wè dat ki sou plan an, se 2008, kote li di, men sa. Men li fè m mache anndan labou an, pye m rantre lan labou, soulye m detwi, pantalon m detwi. Men li di, men kote pou pèp mwen an, pèp ki pi pa kapab lan, se lan kay konsa mwen vle yo viv. Chers frères et sœurs, èske Bondye pa gran? Èske l E anndan apatman sa yo, se e pa nenpòt bagay non. E li di konsa, ou konn yon bagay, se Ayisyen ki pral konstwi kay yo. Devlòpman Ayiti an, se pa blan avèk moun non ki pral fè l, se nou menm ki pral fè l. Li di li voye pèp li tout kote pou yo aprann nou bati pou lan tout lòt peyi, kounye a li lè pou nou retounen pou nou vin bati lakay nou. E se pa paske ou se on, tout moun ap gen opòtinite. Se pa paske ou konnen tèl ou sa ou bagay pou w jwenn on djòb, men w ap jwenn on djòb atravè kalifikasyon w. Pou tout moun gen menm opòtinite. So pèp ayisyen, ranje kò w, Letènèl di nou pral lakay, n ap tounen lakay nou. Young people, you're going back home to build your country, that God may be glorified. Menm si se pou yon jou, Letènèl ap rebati Ayiti, l ap rebati kanmenm, li di anvan l vini, paske Ayiti, li pral itilize Ayiti pou l ba l glwa. E se pou li, se pou nou tout kapab koube tèt. Lemonn antye pral di, c'est l'Éternel qui est Dieu. Se pou sa Letènèl te di m vini jodi an pou m ban nou yon ti ankourajman, pou m kapab montre nou plan l gen pou nou. Pa dekouraje. Jan nou wè Ayiti an, ebyen, n ap di a sa fini. Tout moun bezwen vin pran yon pati lan Ayiti an paske yo konnen plan Bondye gen pou Ayiti an, but ya yan. Yo mèt vini ankò ya yan. E pou nou menm pèp ayisyen an, m ap pale avèk nou. Nou menm k ap vann peyi a, k ap pran lajan lan men blan, lan men etranje, pou nou touye pèp pa nou an, pou nou fè sa k pa sa. Tann mèt nou, l ap vin pou nou. Menm si yo ta ofri w lajan, pou jan w pral gen lajan? Ti lajan goud y ap ba ou an pa anyen. nou menm k ap kidnape pèp lan, k ap fè, k ap mete ensekirite lan peyi an pou fè blan vini pran peyi an, pou yo rantre lan peyi an. Nou panse Letènèl pa konn trik lan? Wi li konnen l. Men atansyon a nou menm Ayisyen ki kite blan oubyen etranje oubyen menm pèp pa nou fè ban nou dèzavantaj goud lè se milyon pwal woule. Fèt atansyon. M konnen y ap peye nou pou nou vin dèyè m, pa okipe, nou mèt vini, Letènèl ap pete fyèl nou. E tout moun ke Letènèl chwazi ke nou menm Ayisyen nou prè pou nou touye moun sa yo pou plan delivrans Ayiti an pa fèt, mwen deja di nou bat chen an tann mèt li. Letènèl ap mete yon elektrisite, li deja mete l nan mwen, li te l ap, l ap, nou tout ki la a, n ap kenbe men dan la men pou nou mache ansanm pou nou sove peyi nou. E tout moun ki vini pou defèt chèn nan, y ap jwenn avèk Letènèl dèzame. Mwen menm m pa gen bibit, but Letènèl mwen an gen gwo bibit. Si nou tande, tande. Ayiti pwal delivre. Li deja delivre. Men, èske nou prè? Èske nou prè pou nou rantre lan nouvèl Ayiti an? E pastè avèk òm de Dye k ap di sè sa fou, k ap di sa pa lan labib, k ap di tout kalite tenten, al met jenou atè, al priye, al mande Bondye padon. Bondye granmoun, li fè sa l vle avèk moun li vle, lè l vle. Ke Bondye beni nou, ke nou kapab santi lanmou Bondye genyen pou pèp ayisyen an. E mwen menm avèk ou, li lè pou nou vrèman renmen pèp la, pou nou renmen yonn lòt, malgre gen de fwa pèp lan fè nou du tort, men gen yon pakèt lan yo, pèp nou an s on bon pèp, li yo se bon moun. Ann mete men ansanm pou nou sove lapatri.